Men nan ki sitiyasyon Unibank ye? Men nan ki sitiyasyon Unibank? Yo tout byen vag la, yo pa di mwen anyen, yo tout byen vag la. M vin pran kòb mwen, m kite travay mwen pou m ale men ni. Men nan ki kondisyon ke nou ye? Fò yo di yon bagay avè m. Fò yo di yon bagay avè m. Moun yo pa ka just kite m chita pou yo di m, ok, pa genyen l, se pa mwen menm ki fè sitiyasyon peyi a. Non, fò m filme l. Non, m ap filme l. M ap filme l oubyen y ap fè arete m la. Se yon bagay ki klè l ye. E m p ap deplase kite la paske m kite travay mwen. M kite travay mwen, m vini, m vin fè yon tan la. Fò n gon mo pou n di. Sa nou di moun fè la a jounen jodi a, donk, bliye tout sa nou ye nan sosyete a, epi antre nan kategori ki pi fasil la. E kategori ki pi fasil la se bandi yo. Mwen m p ap ba yon nèg manti. Si m ta antre nan bandi, m gon seri de gwo bagay m t ap fè nan peyi sa a, m t ap fè yo respekte ti pèp. Ban m di nou yon bagay mezanmi. M gon bagay k ap wonje m depi yon mwa. Kòman w konprann yon sitwayen, li fè efò, li chache yon 20 dola ameriken, L al ouvri yon kont. Lè l fin ouvri kont lan, l gen de twa moun aletranje k ap voye ti kichòy pou li. Lè moun sa yo voye ti kichòy pou li, petèt bank lan, sou kanè a, l ka gon 1000 dola. Moun sa ki gen yon pwoblèm ki pral regle yon bagay an irjans. Tande byen wi. Li vin chache 500 dola. Yo di l, ekoute, on n'a pas cet argent. Tande byen wi repons moun yo bay nan bank lan. On n'a pas cet argent. Sa vle di, kanè a moun yo fè a, m vle konnen èske se bagay koperativ Aristide la k ap pase la a? Paske ban m di w bagay, m gen kòb mwen nan yon bank, m al chache l pou yo di m yo pa gen lajan sa a. Bon tande pèp ayisyen, ban m di nou yon bagay, nou menm ki gen kanè US nan men nou, kòmsi jounen jodi a la a, sa a se pa youn nan bagay ki pou pouse nou al manifeste devan Unibank, devan lòt bank ki pa vle antre nan lojik sa a? Ban m di nou byen, mwen mande 500 dola, Yo di m ke monsieur, on n'a pas cet argent. Retire kò w devan kès la. Mwen di madam, ben écoutez, je suis désolé. Donk, leve manman w a papa w pou vin fè m retire kò m devan kès ou a. Epi, lè yo wè bagay la rèd konsa, yo oblije al ouvri yon lòt kès. Yo fèmen kès sa a m kanpe devan l lan. Èske nou konprann? Apre anpil plenyen, yo oblije ban mwen li. Gen moun ki vini, yo pa jwenn. Men, pandan tout moun sa yo fè demand yo pa jwenn nan, tande byen wi, genyen 2 gwo otorite nan sektè a ki just rele Unibank, wè m lonmen non bank lan menm, pou di, ekoute, mwen, m bezwen 30 mil dola jodi a la, fò w fè yon jan ou ekonomize 30 mil dola pou mwen. M bezwen 50 mil dola wi, fè yon jan pou w ekonomize kòb sa pou mwen. Donk sa vle di, tout moun k ap fè efò nan peyi sa a, nou met pye sou tèt yo, nou di yo, yo pa gen dwa moute. M ap gade nan bank sa a, mesye, gen yon sitwayen ki gen 10 mil dola ameriken, mezanmi. L al dèyè 1000 dola, yo pa ba li l non. Li di, oke, ban m 500, yo di yo pa gen kòb sa a. E se la moun nan mete kòb li labank. Bon, kisa nou di moun pou fè nan peyi sa a?